Prezidan, bonjou. Alo, wi, bonjou. M ap kòmanse ansanm avèk nou la, n ap, louko nou potko pale de pwovèb la, ban m tou di li, prezidan la, notre président, travay mechan yo. Se Pwovèb 17, vèsè 11. Mechan toujou ap fè rebelyon. Mechan toujou ap fè rebelyon. Men y a voye yon manman regle avè l. Sa se Pwovèb 17, vèsè 11. Prezidan, pèmèt mwen fè yon ti retounen mwen menm, paske mwen genyen, ou pale de wout la deja, nou pral fè yon ti pale de wout la, piske ou pale de Nòdwès, se afè pa w, se afè pa m. Men, avan m antre nan wout la, ban m gade karavàn. Ban m gade karavàn. Karavàn, m pa konnen, m pa kwè gon Ayisyen ki te ka pa atire pa mouvman sa a, ke w te vin avè l, karavàn. Men nan lekti pa nou, nou te fè nan Maten Deba, patikilyèman mwen menm, mwen te di, a, m gade nan televizyon, paske w konn sa rele televizyon, gen de bagay lè yon moun chita l ap gade, ou gen dwa pa wè l ki andedan. M gade w nan tout deplasman w e m gade tout moun ki la. M di echèk mwen menm. M di o! E pa prezidan an al batize karavàn nan avèk yon pakèt moun ki kont karavàn nan. Paske pou mwen menm, gen yon pakèt moun m wè k la, m konnen ke yo kont karavàn sa, li p ap degrengole. Mentnan, tout di sa. Non, se klè pou mwen menm. E m pale nasyonal e entènasyonal, hein. Jodi a, nou an novanm, 9 novanm 2020. Kòman w gade karavàn nan? Kòman w gade l? Trè bèl kesyon. Daprè ou menm, èske ou te byen derape? Paske se dans la forme, tout moun ki fè echèk an Ayiti, se toujou dans la forme, pa dans le fond. Kòman w te wè l? Pierre Martin, ban m di w, lè w fenk derape kòm ou se yon nèg, se yon antreprenè ke w ye, gon sèl bagay ki nan tèt ou, se rezilta a wi. On grenn bagay. Sa vle di m vini, m vin dèyè rezilta. Pa bliye karavàn nan pa t on pwogram. Se on estrateji ke l te ye. Se on estrateji pou fè nou vin fè Leta a sèvi moun yo. Karavàn nan, poukisa ekipman yo, pa egzanp, ekipman yo se pa ekipman karavàn. Ekipman yo se ekipman direksyon depatmantal travo piblik. E jodi a m ap di w sa. Kisa ki kase elan sa a ou wè m pa kanpe dèyè l nan piblisite a? Se ke, ou wè karavàn nan? Se karavàn nan, m pral di w yon bagay ki fò la a, tande. Allez-y, président. Se li ki bay peyi lòk. Se karavàn nan, wi. Se karavàn nan ki bay tout tibilans politik ke w wè nan peyi a. Se karavàn nan ki bay peyi lòk? Wi, paske ki bay tout tibilans politik ke nou konnen nan peyi a. La caravane faisait peur. Paske jan machin sa ap mache nan peyi a, nèg yo vin estime p ap gen k rete pou yo ankò. Trè byen. Lè nou fin detaye plan sa, se de bagay ke m te franchi des interdits. De bagay m pa t dwe di anvan m fè yo. Men anfèt, èske w ap pale m de moun yo? Men èske se pa karavàn nan ki la ki kontinye toujou san m pa pale? Paske fò w pa bliye se menm travay yo k ap fèt nan tout peyi a. Wout Lenbe Kap Ayisyen k ap fèt la a, kiyès k ap fè l? Travo piblik wi. Avèk menm ekipman yo? Menm ekipman yo. Wout Kafou Jòf Ansafolè a, kiyès k ap fè l? Travo piblik. Direksyon depatmantal travo piblik Atibonit. Direksyon depatmantal travo piblik Nòdwès. Epi CNE ki nan mitan. Men, lesansyèl, pwopagann politik la soti dèyè l. On santral elektrik k ap konstwi 10 megawat nan vil Pòdepè ke nou deside pou limen de Basen Dlo jiska Ansafolè. On santral ibrid. Men, se pou gade kòman l fèt pa rapò a jan si se te pa egzanp on bagay klasik Leta pou wè se santral la kòmanse jodi a fè 28 jou m kwè depi santral la kòmanse. Sa vle di travo yo se pa jou yo kontwole yo. Donk Pòdepè pa gen kouran 24 sou 24 tou? Ah men se sur. Direktè EDH la di w ke nan lè 90 jou li sipoze fini. Men tou sa, men fò pa, kiyès k ap bay materyo pou fè santral la? Se ekipman travo piblik. Ki enjenyè ki ap konstwi santral la? Se enjenyè travo piblik. Se pa yon kontra non li gen sou li. Karavàn nan kisa l te ye? Kisa l ye anfèt? Se fè Leta a vin sèvi pèp la. Lontan, paske fò n pa bliye mesye, lè refòm ki fèt nan administrasyon piblik la, m pral lwen avèk nou, m pral jiskan 1974 wi avèk nou. Lè Dumez, Colas fè wout nò a. Sa vle di, depi lè sa a, timidman, pou yon rezon ou pou yon lòt, gon gwoup k ap ranplase Leta. Depi lè sa a. Jiskaske nou rive nan, nou fè yon desant ozanfè, jiskaske nou rive nan lanfè a nèt, yo ranplase Leta nèt. Sa vle di, lè mwen menm mwen pran estrateji karavàn nan, m pa pran estrateji, m pa t fè l kont pèsonn. Men pa bliye, ou menm. Men èske w te konnen o depa ke w ta pral jwenn, ou ta pral gen tout sektè sa anfas ou? Ou, si m te konnen se yon siklòn konsa m ta pral fè, yon ouragan konsa m ta pral fè fas avèk li, m pa t ap, m pa t ap vin avèk pwopa, m t ap fè yon lòt estrateji. Men m di w kisa l fè paske tout moun, mwen gen yon gwo moun nan prive a ki rankontre m yon lè, ki di m li bezwen m. M ale m chita m fè yon tèt a tèt a misye. Misye di m kite sa. On moun nan sektè prive a wi? Wi. M di pou prezidan de la repiblik wi. Oh wè. Lè m di l poukisa m kite l, li di m si w wè w pa kite l. E poutan se pa yon moun ki kont mwen non, tande wi. Ok, se moun pa w. Paske l wè sa k ap vini an wi. Li tande. Li di si w pa kite l, l ap jete w kòm prezidan. Ah bon? Karavàn nan. Wi. Men èske, èske, bon, sa se la politik, teknikman. Men teknikman, nou, karavàn nan toujou la, men se sa m ap di w la. Ok, men atansyon. Men kisa ki fè ayewopò Jeremi? Men kiyès ki, kisa k konstwi ayewopò Jeremi? Se karavàn nan. Se CNE, se travo piblik ki konstwi ayewopò Jeremi. Ayewopò Jeremi pa gon, tande, lè moun, gon bagay m tande moun di, o bagay sa yo, misye genlè gen gon kòb yo pote pou li lannwit. An kachèt ki fè l ap depanse. Sa, ayewopò Jeremi. Wi, men èske pa gen, èske pa gen dezafektasyon ki fèt de bidjè de tèl ministè, ki ale sou tèl ministè? Non, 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 se pri yo. Tande, lè se yon kontra w fè pou fè yon kilomèt asfalt, ann pran egzanp ayewopò Jeremi. Ayewopò Jeremi gen yon epesè 17 santimèt depesè. Sa vle di li gen 12 santimèt grav bitim plis li gen yon lòt kouch sou li, paske se yon ayewopò li ye, ou pa ka fè l menm jan a wout. Li pi epè. Lè w pran ayewopò a nan li menm, e pis la, ou pis la pou kont li, si w ta pran l pou evalye l an tèm de wout, li prèske nan 12 a 15 kilomèt wout. Men konbyen l koute? Se bitim nan ke BMPAD achte, ministè finans peye l, bitim nan ki, lè w achte 500 mil galon bitim, li pa koute 1 milyon dola non. Ah bon? Sa 1 dola 56 wi. E kòman leta te konn achte l avan? M ap pale w galon bitim nan, sa vle di lwil la, lwil la pou fè asfalt la. Men lè w achte 500 mil galon lwil, ou konn konbyen kilomèt li fè w? Li fè w? Yon kilomèt se 15 mil galon ou bezwen. Sa vle di anfèt nan 500 mil galon se divize 500 mil pa 15. Pa 15, wè. Men prezidan, ou gen prèske 25 kilomèt wout nan yon, nan 500. Sa vle di nan 800 mil dola ou gen 25 kilomèt wout. Bagay sa yo ban m di nou byen. M ta ka mouri wi mesye. Non, nou pa konprann sa. Ok, men gon lòt bagay. Men nan karavàn nan gon lòt bagay. Non, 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 fini sou pwen sa. Pou m di w ka. Sa vle di lè jodi a, ayewopò Jeremi fini. Men ayewopò a fèt nan mitan kowona. Ayewopò a kòmanse 6 janvye. Nou wè kilè mwen inogire l an jiyè. Sa, mwen nan mitan kowona wi. Si son kontra, tande, Laurent Lamothe te premye minis. Li te fè poz pou premyè pyè ayewopò Jeremi an deja, nou sonje sa. Avèk prezidan Michel Martelly. Le 31 oktòb 2014, yo pral jete misye 12 desanm. 12 desanm. Sa vle di misye pa gen tan fè pwojè a. Men son fim prive ki ta pral fè kontra a. Se pa ke pri a te sifaktire non. Fò n klè wi. Lè m gade pri a ki te ozanviwon de 5 oubyen 6 milyon dola. Donk li te kòrèk. Se te yon bon pri. Men èske nou vle konnen ke ayewopò Jeremi an pa koute 1 milyon dola? Ah bon? Se, jodi a, li fin konstwi, m ka di sa. Paske poukisa l pa koute 1 milyon dola, se bitim nan ki soti Pòtoprens k ale nan izin Kanperen an, wòch la nan rivyè a, nan la ravin. Trè byen. Ou mete gaz nan yon jeneratris, li fè gravye a. Donk tou sa se karavàn nan. Fonksyonè leta yo touche, epi yon sèl bagay, ou gen yon pakèt enjenyè lontan ki te sou konpitè, kounye a w fè nèg yo al sou teren. Trè byen. Se sa sèlman li ye. Mentnan, pou aspè pwopagann nan jan w di an, lè mwen di w aspè pwopagann karavàn nan, nou fè bak estratejikman paske m di w ki sa k te ka rive, m di w se yon gwo nèg di m, e se pa yon moun ki pa moun pa m, sa pati de sa l tande. E nou wè sa k sot pase nan peyi a vre. Sa vle di jodi a se pou m di w ke travay sa yo k ap fèt, n al Jeremi mesye, nou wè wout nimewo 2, wout ki soti Jeremi ki rive ayewopò a, 7 kilomèt wout asfalte. Lavil de Jeremi pa gon, prèske tout enpas yo, yo asfalte. Yo asfalte, se vre. Wout Koray, ki poko fin asfalte, men yon pati ki te pi difisil. Bèl longè davans. M asire se Louko ki fè m konnen l, paske nou t al Dondon. Non, nou t al, Komin Dondon, kote nou t al manje aswè a, lannwit lan? Wi, nou t al Mowon. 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 Mentnan, m ap rete nan karavàn nan paske m gen, m pral retounen nan wout lan paske Alò, nou pral gade lòt pwen ki se konstitisyon eleksyon. Paske mwen m poko, mwen gen 3 kesyon la, m pral pale. Men mentnan, èske jodi a, anpil anplwaye yo te gen nan karavàn? Paske m konnen karavàn nan, daprè tout sa k di, anndan karavàn nan menm, te gen yon seri de moun k ap sabote karavàn nan. E M pa di w manti, men m di w, bon, m di w gen anplwaye ki pa touche, sesi, sela. Tande, tande, mwen di w karavàn nan te ka koz lanmò m, sa vle di m pa bezwen m eksplike w. Ebyen, ann ale. Men sa vle di mentnan se nòmal, tande, m pa, se pou m ba w rezon, non, sa w ap di yo. Sa vle di an prensip, m gen dwa de nèg m te panse ki te nan karavàn, epi nèg yo te nan afè pa yo. Nan afè pa yo, trè byen. Donk, èske se pa yon movèz kominikasyon ki te genyen otou de karavàn nan, paske bidjè Li pa gen bidjè. Alò, vwala, vwala, se sa n pale de movèz kominikasyon an. Paske movèz kominikasyon an, se apati de la, si tout moun antann ke popilasyon an konnen ke karavàn nan, se, alò, ou sot di la, se yon estrateji li te ye, se pa t yon pwogram. Men tout moun konnen ke, tout moun plenyen de bidjè karavàn ki pa t evantile, te gen yon opasite total sou li. Josue, ban m di w, lè, pa egzanp, ou wè la m chita anfas ou la, kostim ki sou ou a, li gen yon plizoumwen koulè gri, yon ti akawo sou ou la. Si yo pentire l, yo mete l nwa, tout moun ap wè l nwa wi. Y ap wè l nwa, wi. Se sa ki, se sa ki kapasite pou yo konstwi lopinyon kont ou. Pèsepsyon. Yon pèsepsyon. Sa vle di, mwen menm, èske nan moman sa a m te ka defann mwen pou m ap di ka, tout di n ap di ke karavàn pa gen bidjè. Men moun yo pa menm konprann, paske pa bliye, se yon inovasyon kanmenm. Leta pa janm travay. Mesye, ban m di nou byen, direksyon depatmantal travo piblik Nòdwès, kote m leve nan biznis, se 50 000 goud chak 3 mwa wi ke yo te konn ba li pou gaz. Jodi a, direksyon depatmantal Nòdwès, direksyon depatmantal la, e 30 milyon goud wi li genyen. 30 milyon goud, pa mwa. Direksyon depatmantal, wi, Latibonit, se 30 milyon goud wi li genyen. Men sa se Leta, se dan le bidjè nasyonal. Trè byen. Prezidan. Sa vle di direksyon depatmantal Nòdès, se 15 milyon goud direksyon depatmantal. Sa vle di mentnan poukwa, se pou nou poze m kesyon, poukwa ke Ranfòsman sa. Latibonit gen ranfòsman sa avèk Nòdwès? Nou te mete yon kouch. Paske zòn sa yo, zòn Kafou Jòf la, li ka sipòte sa w wè nou mete a. Tout kote w wè nou mete yon sèl kouch, yo ka sipòte l. Men gen de kote ke sòl la, paske pa bliye wout la gen laboratwa nasyonal ki sou li. Se yo menm k ap di, men kisa ki bon pou fèt la, men nan ki pwofondè pou fouye, pou mete ranblè, pa egzanp, nan zòn tankou zòn Obè, se yon tèt chaje. Yo te oblije mete ranblè depi alabaz. Jeyotekstil. Se yon sòt de plastik ke yo mete anvan pou pa kite dlo a remonte, paske zòn nan pa t bon menm. Men li prèske pran 80 santimèt depesè de materyo ke w di a ke yo jwenn nan rivyè a. Mentnan, n ap pale de sifas la la kounye a. Sa vle di de revètman. Poukisa nou fè asfat, nou pa fè beton? Nou pa fè beton. Yon kilomèt asfat, lè w kalkile vre sa Leta depanse li menm, li menm jodi a, lè w retire, paske pa bliye salè, salè anplwaye yo, ann retire l. Leta pa depanse 550 000 dola non. Leta pa depanse 50 000 dola? Yes. Se sa k fè m di nou sa pral choke moun. Jodi a la wi. Mesye, li pral choke moun. M ap pale w yon kilomèt de revètman. De revètman, wi. Se pa terasman. Se pa terasman, wi. Non. Kilomèt asfalt la. Sa vle di anfèt, li pa, ann fè yon kalkil senp. Pou l fè l, li bezwen 15 000 galon. Li menm galon, galon bitim nan koute l, jan m sot di w la, aktyèlman nou achte l, m kwè se 1 dola 56 oubyen 1 dola 66, li bagay konsa. Li 15 000 galon. Sa fè l mwens ke 30 000 dola. Ou dakò avèk mwen? Pou bitim nan. Kounye a lè w pran gaz. Ok? Ou mete gaz la. Pyès de rechanj. Bon, n ta egzajere, se 50 000 dola. Mesye, eskize m wi, n ap rete nan pon, n ap rete nan wout, n ap rete nan wout. M p ap retounen nan wout ankò. Non, men atann, se pou m di nou ke m ap pale w de Leta. Men pa bliye yon nèg ki gen biznis li, l ap fè yon kontra wout. Se poutèt sa w wè lè m monte, nou soti yon kilomèt de revètman, ki te 1 milyon 500 mil dola, nou pase l a 150 000 dola. Nou redui l a 10 fwa mwens. A 10 fwa mwens. Paske nou di mesye yo, e sa yo pa fè moun kontan. Paske yon nèg ki, pa egzanp, nèg la gon antrepriz de konstriksyon, si nèg la jwenn yon ti kontra 5 kilomèt wout, li milyonè. Wi, byen si. Mentnan, jodi an, si l jwenn 5 kilomèt wout, sou chak kilomèt, nèg la oblije depanse plizoumwen ant 73 e 75 000 dola pou l fè yon kilomèt. Sa vle di se 75 000 dola l fè sou li. Sa vle di lè nèg la fè 5 kilomèt, li pa ka fè, oke, 5 milyon dola l te konn fè, 6 milyon, 7 milyon dola. Sa vle di jodi a, bagay la redui. Men, anfèt, nou soti de 1,5 milyon a 150 mil dola. Se sa nou peye prive yo. Bagay sa fè anpil goumen. M konnen ke minis travo piblik lan k ap gade m, k ap tande m la, misye nan anpil difikilte pou fè. Misye nan batay sa. Trè byen. Ok, donk nou rete 3 pwen. Wi, nou rete 3 pwen, men nan wout, m oblije ret nan wout. Non, non, tann mwen, tann mwen. Non, men, non, non, prezidan konnen, fò nou pale de wout la. Ou gen 2 pon. Li pa pale de li. Ou gen 2 pon. E moun nan Safolè avèk Senlwi di Nò ta renmen konnen. Pon sou rivyè Kapwouj avèk rivyè Senlwi. Wi. Sa yo, m tou di yo, pou m pa retounen ankò. Apa mwen di w li, m di w pon sou rivyè Kapwouj avèk pon ki sou rivyè Senlwi anndan. Non, pon rivyè ba fini. Wi, men wi, poko. Yo pral, se yon pwoblèm de ekspwopriyasyon, m kwè ki genyen. Wi, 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 wi. M konnen ke minis travo piblik la, l ap travay sou sa. N ap tou rele misye poze l kesyon. Men fò nou ban m chans sa. Fò nou rele nèg yo. Non. Sa yo disponib toujou. Ah non, men non, disponib. Prezidan, ou imajine, moun Nòdwès konnen ou ka vin la epi Pierre Martin, mande prezidan tèl bagay pou nou. Ann nou lè. Lasalin, prezidan, ou gen gouvènman w lan gen 2 gwo konstriksyon. 3 kounye a. Paske lè m fin fè maten deba a, Louko, ou menm ou pase pa BDN. Trè byen. Paske moun yo, maten deba, kesyon mòn chen an. Bon, yo anraje bon bat BDN. Mentnan, Lasalin, mwen menm, machin mwen te pase anba dlo, men ou gen 2 konstriksyon, on lopital, Nou pa ka mete, nou pa ka mete lopital la nan labou a. Nou gen yon santral elektrik, yon lopital, yon sant espòtif. Enben, sa k ap fèt? Mesye, se pou, antouka. Sa k ap fèt? Sa k ap fèt? Sa k ap fèt? Mesye vini. Moun Nòdwès ap tande, moun Nòdwès ap tande. E de nèg Nòdwès k ap pale. M sonje se la n leve timoun. Wi, an nou pale. Defen Destine. Wi, oh, oh, gwo chofè. Misye te gon kamyon. Kamyon an pran pann motè. M sonje se la n leve timoun. Wi, an nou pale. Defen Destine. Wi, oh, oh, gwo chofè. Misye te gon kamyon. Kamyon an pran pann motè sou wout la. Paske moun konn fè yon mwa pou soti Pòdepè pou al jwenn. Destine, se menm moun ak papa Louko, wi. Menm moun, menm, menm kote. Enben vwala. Enben Destine. Wout la, nou p ap kite l rive nan sitiyasyon lè Destine te la. Nou p ap janm kite wout Jan Rabèl la rive. Se sèl sa m bay moun Jan Rabèl garanti sa a. Gen travay k ap fèt paske gen anpil pwoblèm ki rive Kòdye. Kòdye a se yon kote yo te konn pran wòch lontan. Ok. E nan Lasalin nan, gen anpil dega anviwònmantal ki fèt. Nan al retire wòch nan mòn nan, sa vin fè gen yon seri de dlo ki pèdi li yo, ou konprann, ravin ki pèdi li yo. M kwè gen yon reyinyon pli wo nivo ki te fèt nan Pòdepè, ki te gen minis anviwònman, minis travo piblik, tout direktè depatmanto yo, delege depatmantal, pou fè premye travay anviwònmantal sa, ki pou pèmèt pou bay dlo a li li, pou l konn kote pou l pase. Dezyèm bagay, nou nan sezon lapli, ou konn sa byen, Nòdwès nan epòk sa p ap ba w chans. E minis travo piblik lan di m ke yo pa ka entèveni kounya nan sezon lapli a, kòm epòk sechrès la sipoze kòmanse apati de desanm, yo gen de gwo travo ke yo pral fè pou yo fè yon sòt danwochman nan tout Lasalin nan nèt, e yo menm pale pou mete de dren dekilibraj, sa vle di de, ou wè sa m di w, de biz. Pou rezoud pwoblèm nan. Pou rezoud pwoblèm nan, definitivman, paske fò w pa bliye lòt bò 3 rivyè kounye a, ou gen santral elektrik la, ou gen yon gwo lopital, k ap gen tout sèvis yo, ou genyen pak de je a, k ap fèt, epi ou gen ayewopò a tou. Sa vle di gen 4 gwo pwojè sou Nòdwès. Pwojè lòt bò. Yon ti mo avan nou ale sou kesyon konstitisyon pou moun bò Badopolis ki plenyen anpil pou kesyon mòn chen ou te pwomèt e jiska prezan y ap retann. Ban m di w, mòn chen an te gon ti pwoblèm ki pase ladan l. Yon rivyè Moro tou wi. Lè depite Jean Michel Moïse, ke m salye, ki li menm te pran inisyativ, paske se te volonte manifès misye te genyen pou te fè mòn chen an, te gen yon pwoblèm ant ansyen direktè depatmantal la e misye. Paske an prensip, lè w gen volonte politik la, fò teknik lan swiv li. Ok. Mentnan, gen de ekipman, pa egzanp, te gon ekskavatris, te gon bouldozè k al nan mòn nan. E ekipman yo tonbe an pàn, de ekipman nèf, nan ekipman karavàn yo, yo te y al pran yon move gaz, yo an pàn enjektè. Vin fè ke travay yo pa t gon sipèvizyon de direksyon depatmantal travo piblik Nòdwès. Mentnan, epi ekipman vin tonbe an pàn, epi deblozay pete nan peyi a. Kounye a, tout moun ap goumen nan Pòtoprens avèk peyi lòk. Vin fè ke si w swiv, ou wè gon debi de travo ki kòmanse fèt. Ki kòmanse, wi. men ki pa fini, e m ka di tou ki mal fèt. Ok? Ki paske pa t gon sipèvizyon vre sou li. Mwen menm m ap di moun Bonbadopolis, moun Bèdeyèn, paske m konnen Mòn Chen se ant Bonbadopolis e Bèdeyèn. E Bèdeyèn, wi, wi. Travay yo anpil. Jodi a, priyorite pa nou, se konekte, ok, chèf lye depatman Nòdwès la avèk rès peyi a. Se lè m di se priyorite pa nou, se pa di m di moun Bonbadopolis nou p ap tounen. M pral mande minis lan pou l fè yon delegasyon apre sezon lapli a la, avèk direksyon depatmantal Nòdwès, pou al gade ki pi bon mwayen ke n ka fè pou n ta kapab satisfè moun yo. Paske moun nan Bèdeyèn, fò m di nan tout komin nan Nòdwès, se sèl komin nan 3 ou 4 mwa k ap vini la, ann di 4 mwa k ap vini ki p ap elektrifye. Paske pa bliye, genyen yon antreprenè, yon antrepriz prive ki elektrifye Mòn Sen Nikola, Bonbadopolis, Sigoa e Jan Rabèl. Bèdeyèn li sou pwogram. Wi, men kouran kanpe depi kèk tan, prezidan, o nivo de Jan Rabèl, egalman, donk, e Bonbadopolis. Sa k pase? Yo gen kèk jou la pa gen kouran. Bon, sa vle di sa, se lè se yon antrepriz prive ki genyen l. ANACE gen pou rele l, pou konnen ki pwoblèm li genyen, pou ki pwoblèm yo pou yo rezoud. Paske an prensip, nou menm, depi yon kote limen, li pa gen dwa etenn ankò, paske pwogram nou rele relimen. Sa vle di li pa gen dwa etenn ankò. Sa vle di, bon, moun Bèdeyèn yo, nou pa bliye yo tou nan zafè kouran, yo nan lis komin. Jan yo wè sa fèt Dondon, jan yo wè l pral fèt nan mwa desanm nan, l ap fèt nan Nòdès, sa vle di Kapoti, Valyè, Karis. Se konsa tou, Bèdeyèn n ap rive sou yo pou al konstwi rezo elektrik epi nou gen 3 pwen.